N ap salye tout konpatriyòt ayisyen k ap gade m nan moman sa la. Se toujou Libezi ki avèk ou. Nou vin prezante w leson nimewo 2 nan kou anglè gratis nou prepare a ki rele Anglè Biden. Si se jodi a ou dekouvri kou a, tanpri al gade leson nimewo 1 an, l ap ede w konprann leson jodi a ki se leson nimewo 2, paske sa jodi a se kontinite leson nimewo 1 an. Tanpri pa bliye abòne, pataje l. Nou garanti w avèk metòd sa a w ap aprann anglè nan mwens ke 3 mwa. Ann demare. Nan leson 1 an, nou te moutre w kòman pou w idantifye gwoup mo yo. Nou te gen atik, nou te gen adjektif e nou te gen non. Answit, nou te moutre w kòman pou w melanje yo lè w gen entansyon fòme fraz, konsa moun ap konprann ou. Men jodi a, nou prale pi lwen. Jodi a nou pral montre w fè fraz konplè. Pou fè fraz konplè a, n ap bezwen yon lòt gwoup. Granmoun nan toujou di, li pi bon pou montre m peche olye w ban m pwason. Se sa k fè jodi a, nou vin montre w fè fraz, nou pa vin ba w fraz prefabrike. Pou nou fè fraz, nou bezwen fè apèl a yon katriyèm gwoup mo ke nou pa t wè nan leson nimewo 1 an. Mo sa se li ki prensipal nan fraz la. Ou ka devine kiyès li ye. Se vèb. Nou di vèb la se li ki potomitan fraz la, se li ki sèl fraz la. San vèb, fraz la li manke sèl, li manke sans, li manke oryantasyon. Nou di vèb yo, pa definisyon, se yo menm ki detèmine aksyon oubyen yon eta oubyen yon kondisyon oubyen yon sitiyasyon oubyen aparans. Depandaman de gwoup vèb li ye a. Pou konprann vèb yo pi byen, nou klase yo nan 2 gwoup. Nou gen premye gwoup la ki se vèb aksyon. Nan vèb aksyon yo, nou gen kèlke egzanp la. To choose, chwazi. To take, pran. To eat, manje. To buy, achte. Kounye a nou gade gen vèb aksyon, nou pral nan vèb eta. Nou di vèb eta yo detèmine kondisyon, sitiyasyon, eta, tou sa. Nou gen egzanp, nou gen la to be. Kreyòl la di se. Depi w gen vèb, ou wè konjigezon. Men pa enkyete w, m pral senplifye l pou ou, ou pral wè ke konjigezon anglè se bagay ki pi fasil, ki pi senp. Men pou konjige, ou bezwen gen sa k rele pwonon pèsonèl. Sa se yon klas apa l ye, men m p ap antre an detay ladan l. M ap sèlman ba ou 4 prensipal yo, men n ap gen pou n vin avèk yon klas sou pwonon pèsonèl sèlman. Men n ap bezwen sèlman 4 pou jodi a. Nou gen I, ki se mwen, you, ou, we, nou, they, yo. Kounye a nou gentan gen pwonon pèsonèl, nou gen vèb, kounye a nou sèlman bezwen aplike fòmil la pou n konstwi fraz nou. Kounye a la, piske n gentan gen tout sa nou bezwen, nou pral jis aplike fòmil lan. Nou di fòmil lan di konsa an anglè. Yo di n se sijè plis vèb plis sentaks 1. Nou di sentaks 1 an, e sa n te wè, se gwoup mo n te wè nan klas nimewo 1 an. Pou si w ta bliye oubyen w poko wè l, nou te di konsa, atik, adjektif epi non. Senp, pa vre? Nou gen yon fraz la pou n montre w li klè. I buy a black car. I, sijè, buy ki se vèb, a, atik, black ki se adjektif, car ki se non. Ok? Pa gen pwoblèm. Kounye a nou gentan wè fòmil lan, m ba w egzanp, kounye a nou gentan fini la, kou a fini pou jodi a. Men, nou pral fè yon ti pratik. Nou pral rale kèlke fraz pou n tradui yo an anglè, pou n wè kòman ou te aprann. Nou gen premye fraz nou, mwen gen yon ti chen. N ap aplike menm fòmil lan epi gaz kole. Nou gen mwen gen yon ti chen, ann al wè kisa anglè a di. Anglè a di konsa, I have a small dog. I have a small dog. I have a small dog. N ap fè yon ti di l rapid. I have a small dog. I have a small dog. Nou pral pase nan dezyèm fraz nou genyen pou n pratike pou jodi a. Li di konsa, Yo achte yon chat nwa. Nou gentan gen tout mo yo, nou gen fòmil lan, pa vre? Nou pati. Anglè a pral di konsa, They buy a black cat. They buy a black cat. They buy a black cat. Ann di l rapid. They buy a black cat. They buy a black cat. Trè byen. N ap pase nan lòt fraz nou gen pou jodi a, ki di konsa, Nou manje yon pòm wouj. Tout bagay gentan klè deja. Ou gen sentaks, ou gen fòmil lan, ou gen vèb yo, ou gen pwonon pèsonèl yo. Nou pati. We eat a red apple. We eat a red apple. We eat a red apple. Ann di l rapid. We eat a red apple. We eat a red apple. Trè byen. N ap avanse. Lòt fraz nou genyen, li di konsa. Ou achte machin blan an. Nou gen tout sa n bezwen deja, pa vre? Sèlman tradui epi aplike. Nou pati. You buy the white car. You buy the white car. You buy the white car. Ann di l rapid. You buy the white car. You buy the white car. Nou pati. Ou chwazi fanm trankil la. Nèg sa a saj anpil ki pran desizyon sa. Ann al wè kisa anglè a di. Nou pati. You choose the quiet woman. You choose the quiet woman. You choose the quiet woman. N ap di l rapid. You choose the quiet woman. Byen, la nou fini. Kounye a, m gen yon ti devwa tou piti. Devwa a senp. Se jis sa n sot fè kounye a la. Nou gen kèlke vèb, nou gen kèlke fraz mwen adisyone. Tanpri, ede m tradui fraz sa yo ann anglè. Trè fasil, pa vre? Oke, nou pati. M gen fraz nimewo 1 an ki di konsa, Mwen achte yon gwo chen. Li senp. Aplike fòmil lan epi gaz kole. Nou pati. I buy a big dog. Si w te di sa, trè byen. Ann repete. I buy a big dog. I buy a big dog. N ap di l rapid. I buy a big dog. I buy a big dog. Trè byen. Nou pati avèk dezyèm fraz w ap gen pou ede m jodi a. Nou gen yon ti kay. Jwèt nan men w. Trè byen, si w te di m konsa, We have a small house. We have a small house. We have a small house. N ap di l vit. We have a small house. We have a small house. Trè byen. N ap kontinye. Yo manje yon manje gou. Degaje w. 5 segond. Trè byen. Si w te di konsa, They eat a delicious food. They eat a delicious food. They eat a delicious food. N ap di l rapid. They eat a delicious food. They eat a delicious food. Trè byen. Nou gen yon lòt fraz ankò. Yo achte yon machin wouj. Jwèt nan men w. Bravo! Si w te di konsa, They bought a red car. Trè byen. They buy a red car. They buy a red car. N ap di l rapid. They buy a red car. They buy a red car. Trè byen. Kontinye. Ou chwazi gwo chat la. 5 segonn. Bravo! Si w te di, You choose the big cat. Super. You choose the big cat. You choose the big cat. Ann di l rapid. You choose the big cat. You choose the big cat. Trè byen. N avanse. Mwen ede ti gason pòv la. Tanpri, wè m souliye ti gason, s on sèl mo l ye, ki vle di boy. N ale. I help the poor boy. I help the poor boy. Rapid. I help the poor boy. I help the poor boy. Se la n fini pou jodi a. Tanpri, pratike videyo sa yo. Si l fò pou gade l plizyè fwa, gade l plizyè fwa, jis ou santi w alèz avèk klas 1 avèk e klas 2 a. Tanpri, pa bliye abòne. E n ap ba ou plis bagay nan klas k ap vini an. Dakò? Tanpri, fè ti etidye, fè ti revize. N ap tounen sou ou. Dakò? Pote w byen.